Branche sou Konpa Magazine. Branche sou Konpa Magazine. Y ap tann ou album nan men w ke ou te pwomèt. Nou poko wè w, nou poko tande w. Èske w ka ban nou yon dènye update sou plak Master Brain ki sipoze soti a? E monchè, e plak sa la, album nan li pat janm gen pwoblèm fini, men kòmsi chak tan m panse m fini, m poko fini. Tankou, m vle moun yo konprann sa, se premye album mwen. Jan m te di w avan tou nan premye entèvyou m te fè a, l ka premye, l ka dènye album mwen. Ou konprann? So, m vle pran san m. Chak tan m fini, epi gon lòt bagay ki vini. Epi m tande album nan epi m reyalize sa k vini an pi rèd ke tout sa k te la avan yo. M ale m fè l. So, pou m onèt avè nou, reta album nan li pa gen lòt pwoblèm ke mwen menm. E mwen k reta album nan. Chak tan m kreye yon bagay, chak tan m kreye yon bagay, chak tan m kreye yon lòt bagay, chak tan m kreye yon lòt bagay. So, sa vle di, m bay tèt mwen yon dènye lè la, m bay tèt mwen yon limit, m bay tèt mwen yon dat, men m p ap anonse l ni m p ap di nou li paske m konnen chak tan m fè l, li pa janm sa. Men m bay tèt mwen yon dat pou m mèt jwenn, m mèt jwenn yon krezi bagay pou m pa al nan studio. M bay tèt mwen yon lè pou m pa al nan studio. Men tout album nan fini, se priye m ap priye Bondye pou m pa janm jwenn anyen paske depi m jwenn m ap fè. E konsa m ye. So sa vle di, la, m a 75 mizik. Konbyen mizik? Fini. 75 mizik fini. Sa se yon chif ke w just lage konsa oubyen se chif nòmal la? Trust me, 75 mizik fini. Ah, Master Brain la, kounye a w ap jwe la. Ou pa ka. Non, e wè, ou mèt kwè m, e pa jwe m ap jwe avè l non, se pa bliye m pral pran 10 nan chak, m pral pran 10 nan chak, sa vle di pou m prezante, si m ap fè yon bagay, m sipoze fè l pou kyèt, misye te fè l, misye fè l. Lè w di 10 nan chak, kòman m pa konprann, 10 nan chak kisa? Bon, se ide a, se sa, se sa l ye, se fè yon 10 is pou tèt, yon 10 is pou ren. Sa vle di, yon 10 is rap, yon 10 is konpa. Nou konprann 10 mizik sou chak plak. So, m panse sa k pral pi difisil pou mwen avèk ekip mwen se chwazi mizik yo, e sa k pral pi difisil la. Paske m p ap pran plis ke 10 nan chak. Menm, menm, sa m konnen m p ap fè l. Men, anpil bèl mizik ap rete dèyè, anpil bèl featuring ap rete dèyè, anpil bèl bagay ap rete dèyè, men m konnen m ap fè yon bagay, m ap fè yon bagay kòmsi yo, m ap fè l, m ap fè l. Tankou m pa nan seri mizik oubyen mete mizik pou konble vid, m pa nan bagay konsa. M ap mete 10 zam ke m kwè nan yo menm. 10 zam ke m kwè nan yo. Se sa ki pwoblèm. Pi gwo pwoblèm mwen se sa. E avèk tankou fasilite m genyen pou m kreye bagay, avèk antouraj mwen, m gen Nelovil, m gen Wawa Beats, m gen yon seri de moun, kòmsi depi m bezwen, m jwenn bagay la, m annik rele yo, yo, men sa m jwenn. Ay, vini non. Sa vle di, li vin fè ke m ap fè, m ap fè, e, yo, men pat, m p ap ba w manti, m p ap kite w, m p ap kite. M sonje te sipoze soti depi oktòb 2 zan pase. Oktòb ane pase. So, si oktòb ane sa a pase, albòm nan pa soti, m pa panse m ap soti ankò. E sa sèlman m ka di. Men, ya, m pa pral kite laj mwen chanje la, paske albòm nan te gen anpil pou l wè avèk, intro albòm nan sitou gen anpil pou l wè avèk laj mwen, li gen pou l wè avèk mwen, m se yon moun ki kwè anpil, ou konprann, li gen pou l wè avèk, ou konprann, dat m fèt, ou konprann, vi m, sa m viv, men li gen pou l wè avèk anpil bagay, anpil bagay ke m kwè ladan yo. So sa vle di, m pa pral kite, m pa pral kite bagay sa a moute sou mwen la, m pa pral kite laj Jezi a chanje sou mwen la, epi pou moun yo pa, pou moun yo pa jwenn this is it, poutèt this is it pou mwen. Sa m konnen m ka di l. Paske sinon li pral mande pou m al refè anpil travay sou album nan. Paske jan m di w lan, intro a ki se mizik prefere m, ki se youn nan pi bèl, bon, m kapab di pi bèl mizik m ekri nan lavi m. E sa k fè intro a l ap sou tou lè 2 album yo. Menm intro a ap sou tou lè 2 album yo. Paske intro sa se lavi m. Se vi m. So sa vle di, m pa ka al refè intro sa, m p ap ka refè intro sa. So therefore, whatever sa k di nan intro a ki gen pou l wè avèk lè m fèt, laj mwen, kote m fèt, kote m soti, li oblije soti avan laj mwen chanje. Sa vle di, wè la, gon, gon bèl espwa la, wi, pou albòm sa lage avan laj mwen chanje. Ou pa dakò, Pat? Bon, si se sa w di, n ap oblije vale l, but, yo, ou ban pawòl deja, ou ban pawòl deja, nou kite l mache. Antouka, Brain, n ap tann albòm nan, e mèsi anpil, e a la prochèn. One love, patnè m.